Widiana Kalezo se 2 moun k ap fè pale de yo sou entènèt la nan moman. Kèk jou aprè Kalezo te fin pran Widiana nan yon prank kote li te mande l pou ke yo te kapab fè sèks ebyen Widiana te gentan dakò ebyen zanmi pa m jodi a se kou pa Widiana ki pran Kalezo nan yon kou ki pi rèd. Se kisa l ye? Jodi a Kalezo li menm li bwè dlo twalèt Widiana. Ebyen Widiana te fè twalèt li e li te pran dlo a li fè ji ansanm avè l bay Kalezo bwè. Ebyen aprè sa Kalezo fin konnen kisa Widiana fè l, Kalezo mande goumen, san koule, moun blese, ebyen mezanmi nou pral gade ansanm kòman sa te ye. Pandan n ap di w si w fè pati de fanmi an deja, nou di w mèsi n ap fè wout la ansanm. Si w poko fè pati de fanmi Enfo Pa m TV a, pandan w ap gade videyo sa a, pa neglije abòne. Peze ti klòch de notifikasyon an pou ke ou kapab jwenn tout videyo n ap lage yo. Ou fin abòne zanmi m, ebyen gade kòman sa te ye. Bonjou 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 kòman nou ye so maten an la m pral remèt kalezo prank li an m pral remèt kalezo prank li an paske kalezo fè moun yo ap joure m sou instagram sou tout facebook gwo betiz m son bouzen m dis m dat ok m pa gen pwoblèm li vin fè afè l li poste kamera l epi l pibliye m epi mwen menm m pap ka gade l nan je e sa m pral fè l nan pi di wi m konnen nou pral pale m konnen kalezo pral fache. Men m pa may paske mwen menm lè l t ap fè m sa l t ap fè m nan, li pa li te gen kran, kè l pa t fè l mal pou mwen. Enben cheri maten an la, Nini bèl konplo wi Nini, bèl konplo. Ou wè maten an la, ti spageti k ap fèt pou n rele Kalezo vin manje, epi mwen menm m ap fè yon ji spesyal pou Kalezo. Nini, Ji sitwon pou ba li paske l renmen sitwon anpil. Ah bon, ou gen sitwon la Nini? Ok. Ok cheri ay pral montre nou ti manje kap fèt konprann wè ti manje kap fèt manje kap fèt. Pou kalezo wi tout sa men wè pou kalezo pou kalezo pou n evite l vin manje maten an m ka remèt li prank li an. Nou panse m tap kite kalezo pase sou mwen konsa? Kalezo fè m yon aksyon konsa gade tout entènèt mwen sou do m depi yè swa map pran betiz. Epi pou m pa ta remèt kalezo kou sa? Antouka cheri, wè lap fin manje bon ti manje sa, m pral pran yon vè. M pral fè twalèt deba m. Lap pran yon ti dlo bòbòt. Lap pran yon ti dlo bòbòt. E sa m santi m ka fè l mwen menm pou m remèt li l. Paske se bat chyen an tann mèt li. Bat chyen an, tann mèt li. Fò l te ka atann a sa. Antouka, mwen menm, m pral antre nan douch la avè nou. E m ap montre nou menm, wi. Nou pa p wè bagay la, men m ap montre nou, m ap fè twalèt mwen, m ap ba l bwè dlo a. M ap fè ji a dlo a pou li. Ti manje k ap fèt. Ti manje k ap fèt. M ap kite ti manje a fin fèt. Nini, w ap ban m yon vè espesyal, apre sa w ap jete l, ou p ap sèvi avè l ankò. W ap peye m, wi. Ah, m ap peye l, wi. Sa pa anyen, m ap peye l, wi. Ban m yon vè Nini, ban m yon vè paske wout douch m pral chèche la mwen menm. Pa gen pwoblèm non. E m ap fè nou, aprè sa pou rele l wi, lè manje a prèske pare. Ou wè ti tèt vè sa? Ti tèt vè sa menm. Nou wè l byen, m ap antre nan douch la avè l. M ap fè twalèt mwen. M ap vin sikre l. Dlo twalèt la. M ap prije sitwon an ladan l, epi m met glas ladan l pou kalezo. Lè l fin manje pou l bwè l. Paske. Kou pou kou. Bat chyen an tann mèt li. Ou pral nan douch. E Mimi, fò m ta jwenn yon, e pa manti, de sa pou m pran. Fò m ta jwenn yon po tou wi Mimi. Kèt, kounye a Mimi, men kisa m pral fè twalèt li la? Pa gen lòt bagay konsa? Ou pa bezwen? Sa. Men sa. M pa fè tèt mwen ladann nan. Wi. Pou m ka jwenn dlo a. Oubyen fò ta ban m yon bòl plastik ou tou jete sa. Paske mwen menm fò bagay la byen prepare pou kalezo. Byen prepare pou kalezo. Vwala rive la. Ban mwen sa. Ti bòl sa, ou pa ka fè m kado ti bòl sa. M achte l remèt ou. Ou mèt ban m ti bòl sa, m achte l remèt ou. M achte l remèt ou. Ou te la lè kalezo t ap fè m aksyon an. Wè, m vin remèt li aksyon an. Ou pa vle m lage l pa lage l? Wi, mete dlo m. En en, e pa konsa pou fè l. An, pa gen po benyen nan douch lan? Gon ti po. Ok, m pral pran po benyen nan sak m fè twalèt mwen pou m ka jwenn dlo a. Ban m al pran, m pral pran po benyen. konn 3 non. Sa e pou benyen an. Ti bòl la menm. Ti bòl la se pou m ka bese pou m fè twalèt mwen an. Ok. Ok. So guys, men wè sa se po benyen. Yes. Se pa bòl la wap pèdi Nini, vè a wap pèdi, bòl la wap pèdi. Rezi yo baz. Va mache sa yo renmen. Bèl fè twalèt nou. Nan ti bòl la. Nini map jwenn yon sèvèt nan douch la. M pa kwè non. Kote map jwenn li, kote map jwenn li. Ok, m wè l. M wè l. Ou konnen nou pap ka wè tout bagay mezanmi, ou konprann? Kalezo kap avili nou sèlman, nou pap avili tèt nou. Ok, Nini ti bòl sa ou kite pou nou pèdi. Al prepare guys, ann ale. M regrèt sa pou Kalezo cheri. Trè regrèt sa pou li. Pase li menm li pa tranble lè l t ap fè m aksyon an t ap fè m nan. Ou konprann timoun. M konnen nou pral joure men mwen menm moun pa fè m kou depi w fè m kou m ap remèt ou l. Ok. Èske w la cheri? Timoun nou pap ka wè tout bagay non ou konprann. Nou pap ka wè tout bagay mezanmi ooh. Kalezo te chwe m mesye. Sou mwen. Fè regrèt sa pou Kalezo cheri paske m pap pran betiz yo gonm. Gonm. E m fenk leve nan dòmi wi silvouplè. Fenk leve yon dlo bòbòt tou frèch. Son dlo bòbòt tou frèch. Kèt. Si nou ka di m pa fè twalèt mwen vre. Nou ka di m pa fè l vre. Ok, so wè. Men dlo a. A rantre nan douch la. Ti bòl la mèt li pèdi l. M tou ba li l. Dezole timoun, m sorry pou kalezo. M sorry pou nou tou, eskize m wi. M sorry pou nou tou wi. Ok. Nou wè? Eske nou wè? Byen lave. Eskize mwen timoun, e pa fòt mwen non. Pase mwen menm toujou di w sa. Sa w fè se li w wè e bat chen an tann mèt li. Kòmsi, kòmsi. Sa rele w bat chen an tann mèt li cheri. Bat chen an tann mèt li cheri. Bat chen an tann mèt li. Atò pou kalezo fin fè yon aksyon parèy. Fè mezi moun. Entènèt la ap joure m. Gade dat la fon bèl ti feyton tou. An bose. Nou wè guys. So nou wè. M konnen nou wè byen. So m pap bann manti guys. M pral fè ti tèt ji a pou kalezo. M sorry, m sorry ni pou nou ni pou kalezo. Paske m konnen nou pral jije sa m fè a trè mal. Men Bondye fè nou wè jan n ap jije m tou. Ok. Dezole. Nini, mizè fanm se pou tout fanm, ou konprann? Ou rete pa lave pwazon, kot sitwon an Nini? Ou wè, bon, m pa vle depoze sa menm pou n pa panse m chanje dlo a. E sa pou m depoze, ou konprann? Sa posib, ban m sitwon an, Nini, ban m sitwon an. Ok. Nou wè? Men. Men ni, m pral fè. M pa vle depoze dlo a menm pou m pa panse m chanje dlo a. Met sa la. Nini kot vè a? Ni vè a. Ni vè a. Nini, bay Kalezo yon kòl pou konn kote l ye. Bon, a kilè yo te di yo tounen al samdi? Yo pa janm ale. M panse l ap vin a Niki wi. Li di yo 8 è, tout e a 10 è sa rive a wi. M bezwen bagay m ta mete la pi wo. Kòman se Nini ba nou kòl, fò ta ba nou kòl pou konn kote l ye. Met sa pi wo. Ba nou kòl Nini. Ok. Yo, Kalezo. Ah monchè ret la nou bezwen w menn. Kote w ye la? Ou prèske rive dat ou mete moun chita la nap tann ou pou yon tounaj. Nou te di 8 è wi. Fè vit, fè vit nap tann ou tande baz. Ebyen ok, nap tann ou tande baz. Ok. Ok. Ok, so ou wè, si se pat bagay prank sa, pa gen anyen ki tap fèm chita a Kalezo ankò, m tap sorry. Men Mimi sa son gwo bagay, Kalezo ap fache avè w wi. Mimi banm yon kiyè, m pa bezwen konnen baz. M pa, vant fè mal, m pa bezwen konnen. Si manman l la, manman l la a fè sa l ap fè pou li a. Banm yon, banm yon, men dlo a la, wi, dlo a la. Ti bol la, m pa chanje l, m pa vide anyen. Nou wè se nan douch lan m sot sa avèk li, men dlo a la cheri. Mimi banm yon kiyè. Vwala. Si m pa ta remèt li kou sa, m pa ta rele Widiana. Ok. Paswa kounye a, Nini. Ban m yon ti paswa. Wè timoun yo pran tout bagay yo moute. Yo moute avè yo? Wi. Kèk ti mal brijel san paswa, li pral, li pral grenn yo pral met ladan. N ap retire lakiyè. N ap retire lakiyè. E paswa w pa vle pèdi. Wè m di w m ap ba w kòb pou achte yo men. M gentan konprann ou pa vle pèdi paswa. Ok. Granm maten sa w fè m fè yon pakèt betiz la. Lè kalezo pral gad video sa kalezo ka mouri sou kont mwen. Ay kalezo wè pa gen chanjman m sou konn bouch li lou a. Sa di Ninie ti pa di moun pa konsa. E sa lòt bagay e pa sa. Mezanmi. M pap fè l konfyans non li pa renmen ji twò sikre. Bon Nini m pap ka goute l non. E wi vre. Jan l pase l pase m pa benyen konnen sèl sa m konnen m ap met sik m ap met dlo m ap met sitwon. Jan l pase l pase. Kiyès k ap rele m la? Si m pa t met telefòn nan sou silans, sa t ap vide wi. M sorry, m p ap ka goute l paske mwen menm m p ap bwè l. E kalezo m ap fè kite frekan pou sa l fè m nan. Bagay konsa yo ka fè, ka fè moun touye moun. M ap kite l bwè l. Gen nou kouri pran telefòn nan nan men l wi. Gen kouri kouri m ap kite l bwè l. Niki m ap pran l tou wi. Wè Niki m ap pran pa yon lòt bagay. Ou pa tande sa Niki di? Ou ta renmen m pran pa l tou. Sa vle di fò yo wè, fò yo moutre ke m pa bon. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap prepare yon pou Niki tou. M pa konn sa. Niki tèlman pa fasil. M pa konn sa m ka prepare pou Niki kale. Bon, bon, Niki menm pa pran, nou pap ka pran l nan manje menm. Paske si l wè nou fin fè kalezo sa, nou pap ka pran l non. Ok, m panse ke l dous men m sorry m pap ka goute l. M pap ka goute l. Ok. M pap ka goute l non. Se konsa yo gou papa. E ou te mete yo, ou te lave anvan ou met nan frijidè a wi? Ok. Bon men sa, a lave fè. Bon e mikwòb nou pral bay moun nan. A fè pou lave. Ou fè yon nwit ap dòmi Widiana. M tèlman panse pou kalezo. Non. Ou pral bay ti nèg la kalite dlo bòbòt li pa ap dòmi sa. Yes. Tou leve san benyen. San benyen. Fò w veye machin nan mwen lè l rive. Kòm tou e ji l ap vin jwenn m ap fè l pa konn anyen. Non. L ap konnen lè l ap vini wi. Li toujou ap pase mizik lwa nan machin nan byen fò l ap konnen. E vre, e vre, e vre. E, èske si m kite kamera ap pase, m panse l ap wè yon videyo tout n ap fè n ap manje. M pa bezwen nan sere kamera non, e pa vre? Sa w panse Nini? L ap sispèk? Li pa, m pa kwè l ap sispèk anyen. M pa kwè. Sèlman l ap wè n ap fè yon videyo e n ap manje. Ou konnen nou toujou sou kamera lè n ap manje. Ou pa konprann? Nou toujou ap fè TikTok. Li ka panse ke Se a bon kou m pral bay kalezo jezi. Men mwen menm kè m fè m mal. Oh, kè m fè m mal tou wi. Se nèg la ki vant fè mal. M pa konn doulè l Nini, kou pou kou. Sa ou fè lòm Bondye ri, ri sa wi cheri. Dat chyen an tann mèt li. Mwen se 2 grenn sa ap sifi wi, li pa twò swi. Fò m mete l glase bon jan glase a wi. E Nini, e, an, ou gen lòt ji? Pou m te ka bay Niki yo, lòt moun yo. Ou konnen nou pa ka bay sèlman. Kòm Kalezo li menm li toujou renmen Gen malta, m gen lòt bagay. Ok, ok. Gen pwoblèm. Kalezo li menm li renmen bwè ji sitwon, konprann? Pèz la tèlman gwo, ti men m pa ka peze. Ah, on pèz pou katedral. Ok. Mezanmi, dezole wi timoun. Paske kou pou kou, kou pou kou, sa w fè lòm Bondye se ri li sa. E bat chyen an tann mèt li. Li manje kay moun twòp. Moun ki renmen manje kay moun yo pran egzanp tande. Y ap di se moun k ap manje kay moun. Pran egzanp. Wè, sèvyèt la bon. Li gou tou wi timoun. Mete sou tab, mete sou tab, mete sou tab. Mete sou tab. Bon, vivan ou vini vit wi la. Paske Pwoblèm gen la li m pa ka goute ji a. M pa konn si l twò sikre. M pa konn si li twò si, m pa konnen, m pa ka goute. M pa konn sa m ta fè la. Paske m pa ka. M pa ka goute l. Li pi dous ou pa? E si se sèl li menm k ap gen ji sa? Ebyen, moun renmen bwè ji sitwon. Li renmen bwè ji sitwon. Dayè menm si n ap tout moun ap bwè bagay, li toujou ap mande limon, limon. Bon, tab la gentan byen ranje la, guys, konprann? M pral met sa byen glase pou li. M pral met sa byen glase. M pa konnen si l pa gentan parèt, m ap fè yon ti kanpe videyo a. Pase lè l ap vini m ap konnen, epi pou m restart, paske vin la avèk gwo mizik lwa, men li konnen nou toujou sou kamera, menm si l ta wè kamera, m pa kwè l ap konprann. M pa kwè l ap konprann. M pa ka goute l non guys, dezole, so m pa konn ki gou l genyen, si l dous, si l sale, si l anmè, paske mwen m pa ka goute l. Nini, sa vre nan fatra wi Nini. Goute afè a menm. Bon, ay nan twèt la pou jete l. Wi, prete m kiyè a. Jan m renmen ti bòl mwen sa. Ah, ti bòl la, m ap achte ti bòl la remèt ou, pa enkyete w. Ay pa sik yo wi, li pa gen twòp ma sitwon non, paske sitwon pa gen bagay ki koule. Li pa sik. Gade yon plan mezanmi nap moute sou kalezo. Yè li kouri, moute kouri. Ok guys, so se fini, men kiyè a mete nan bòl la. Mete nan bòl la. M pral met sa glase pou kalezo. Wi. M ap mete nan lè, li ka gentan byen glase. Sa glase. Gentan byen glase la. Men wè, mete l anlè, byen glase. Antouka, n ap tann kalezo. Ey, Nini, m tande yon son wi. Men yo, wè, men yo. Men yo, men yo, men yo, men yo, men yo, wè yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Men m pa konn si nou wè yo. M pa konn si nou wè yo. Men ap vini. Ey, Nini. Tèt mwen cho, tèt mwen cho. Ah, jodi a la, wè jodi a la fòk m choute nenpòt twa epizòd, m pa gen diferans. Spaghetti. Sa visye. Spaghetti toto. Yo konn sa. Spaghetti. Nini. Gen atis. Moun kòman ba yo fonksyone, m konprann. Ankò respè pa pran. A kot misye bezwen fè Nini? Misye bezwen pou m al jis Santiago avè l al nan bouda fanm aprè tounaj. Oh! M konnen sou Nini Nini pou ale. Men nou visye. Nou poko fini e sou sa moun yo nan seri bon kòm se konsa Nini toujou fèl. Non men bon e pou yo l ye mezanmi. Yo te gentan konnen l tap fèl. Mèsi mèsi li bon li bon. Ah bon, m pa m pa manje anpil mwen. Bon kote. Ala banm tout fouchèt yo. Kalezo chanje, konvèti. Mezanmi, Nini wap manje tout manje e Nini wap manje tout sa? Bon sa pa chè, bon e ou li pran yon ti kras. Pati sa m pa pale avèw. Mami. vini m pral achte ketchup. Oh, dat sa li. Ketchup. Dat, al achte l. Al achte l. Bon, kijan w ap di m al achte l la? Ou pran pale avè m tankou sèvant. M di achte, al achte l silvouplè. Al achte bagay la, oh, m bezwen l. Ou pa ka tou vin achte ketchup ou menm. Ok. Ou pa fè vini. Bon, pou fè kisa? Ou manje, w ap manje ou menm. Li tou w ap bay moun manje, li pipi tou w ap. Mwen, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, oh! Tout moun ap jwenn. M bezwen ti dlo. Lè moun lakay ou pa konn fè manje toujou spaghetti sa. Wi. Li tou bay yon ti dlo, tou pran ji yo. Nou tout ap manje, men nou n ap fè l fè sèvis. Men ou pa konnen depi se ou menm ki kwit manje a e konsa. E lakay ou menm. Dlo n bezwen? Manman m bezwen dlo pou m bwè. Kalezo pran kamera l lage l atè. Ban m yon ti sèl fen silvouplè. Sa pou fè sèl fen? Mwen ta m gen yon sèl. Ou just melanje sèl fen avèk. Ou just melanje ze avèk spaghetti an. M se. Ah, m pa renmen Fanta non. E li ki te di m achte Fanta wi. Ah. Ou pa renmen Fanta. Kòmsi, kòmsi. Enben al achte sa w renmen. Ok, men. Niki di achte Fanta. Fanta alan a pou li. Li pa renmen Fanta, ba l, ba l, ba la. Le, Niki fè, Nini fè ji sitwon. Oh, Nini fè ji sitwon epi e Fanta nou ban l. Ou te di m Fanta, oh oh, pa fè m sa. Ni pou n ka lè fè ji sitwon, li fè ji sitwon pou li. A vle di se kalezo pou nou. Yeah, se pa sa nou di menm. So. Kalezo renmen ji sitwon. Sa vle di yo bay kalezo plis respè. Oh. Se sa l ye wi. Men sa l renmen. Ah, ok, poukisa e nou e nou chwazi fè ji sitwon? Sa bon menm. Pran ji a mwen non. Bay ji a mwen. E mwen menm, jis kilè m ap manje? M fin manje. Mèsi papa. Ah wè. M konprann nou byen. Ji sitwon sèlman li ye? M konprann nou. Kòmsi m wè l gen ti bagay lòt ti bagay anndan l. Sik la menm. Ou pa konnen sik la, pay sik lan. E avèk kann sik, se pi grav. E sik wouj li ye. Pou plis respè aprè sa fè la suite blanc. Epi e pa pou kalezo sèlman. On sèl alo fè on ji gad on istwa. Sa fè m kè plen. Kòman? Fè kè m plen. Ou bwè l avèk vorasite. Ah, m pap manje ankò. Ou wè gon lòt gou kalezo. Se pa lòt gou, kòmsi fè kè m plen wa mwen manje a mal fèt tou. Manje a mal fèt. Bon kalezo, janm te wè ap voye moute nan espageti sa manje a mal fèt. Premye moun ki di manje a gou. Wi. Premye moun wè ki di manje a gou ou di ou menm. E ou di ou di se. Antouka mon frè, balans vini avè w. Ou wè sa k fèt nan la? Ou pral viv li sou YouTube la. Kisa? Ale la. Ji a monchè, m fè kalezo bwè dlo bòbòt mwen. Imajine w wi, wi, eskize wi. Non, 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 nou pa bezwen kouri. E sèl ji kalezo m fè ta pa l. Yo e dlo m bwè a. Ey! Non, E sa? E sa? Non, ay, ay, ay. E pa panse m ap panse non, nou gen panse se pa panse. Ah, e pa sa w ap panse E vre, e vre, lè videyo a rive sou YouTube, ou pral wè tout videyo a sou YouTube. Imajine w byen. Men vè a, wè sa se vè menm te bay ji a. Vè. Ti bagay pa panse non mwen menm, m pa ni ri ni ranse paske M pa bezwen konnen non. Eske eske se bagay serye Nini? Wal gade l sou YouTube cheri, wap gade l wap wè sou YouTube. Sa fèm nan li menm li te dous. Ou pa bezwen vin prem non baz. Pa vin prem non, m santi wap vin avanse wap kale je w. Pa vin prem non, pa vin prem. Imajine nou byen timoun, tande m. Imajine nou byen. Imajine nou byen timoun. Kale zo. Wap tande m? Map tande w wi. Sa e de bagay diferan. Ou fè twalèt ou banm bwè dlo a. E alò? E alò kisa? E alò kisa? E alò kisa? Bon, m pa fouti. Retire kouto a Nini. Retire kouto a. Ey, Nini, Nini, kalezo, Nini, pa ka kenbe, Nini, kalezo, Nini, woy Jezi, kalezo ap touye m, mezanmi, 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 ey, ey, kalezo, m sorry, kourad, wi. M pran kourad. Pa gen pwoblèm, m ap pran. Ay. Ou blese? M pa blese, m lave atè. Pa pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mezanmi, bagay sa manke fann mwen. Dja move. M gentan blese, wi. Wi, m santi w frape paske Kalezo fout yon move bourad. Men tounaj kanpe. Loje kle machin nan mwen silvouplè. Wè jan w fache? Wè jan w fache. Wait, sa blese kèt. Oh shit man, oh shit. Sitwon, mezanmi, sitwon pou n al bay wi. Kèt. Kèt. Pa ouvè pòt la non Mimi. Ba yo kle machin. Non, m ap ba l dlo sèl. Ou dlo sèl? Kèt. Ey, Kalezo, bagay la pran lòt fòm la, ou pa ka nan goumen non. Kalezo, poze w cheri, m blese. Wè w blese tifi a Kalezo. Dlo sèl w ap ba li? Kote sèl la? Mimi fò ta itilize dlo. Hein? Ey, tifi a blese tande mesye. Tifi a blese bay vag. Kalezo m blese tande. Wè, Niki, vin gade. Wè. Fò Kalezo pa vin fè traka la non. Kalezo. Kalezo poze, ok? Lè w te fè m tenten w lan lè nou t ap di w pa lage prank lan w te lage l, poze. Men bagay la antre nan men tifi a wi. Li antre nan men l? Kalezo poze. Sa ko fini. Ey, bay vag monchè, bay. Kòman bay vag la? A bay vag, ou deja wè tifi a blese men. Bay vag men. E mouri w ap mouri men. E pa de kesyon de mouri, wè jan l fache Niki. Ou pa ka fache. Kòman m pa fache a? Wè jan l fache. E dlo bouda li ban m bwè. E mwen, e mwen menm, e mwen menm, e mwen menm m vin mande Pa gen pwoblèm, m ap pran w, m ap pran w. Ok. Tonnè boule m m ap manje w. Ban m bwè la, m ap manje w. Ou wè sa te fè byen fè l tou. Ey, lale koute yo. Bagay la vin pran lòt faz timoun gen blese. Li blese fò menn. Wi, men pran bagay la anndan menm wi. Pa bagay kèt li antre vre wi. Ey, Oh my jan w fè God. foure men w ladan l menm? Non. Kalezo bay tifi sa yon kou tande ou menm. Bò tab la m te ye. Woy, men vyann nan soti, sa e lopital pou n al avè l wi. Mezanmi. Ou pa wè men la chire tou wi. Men ni la chire, la chire. Woy m pa prale. Gras papa. Ou pa prale? Oh, bon bagay la chire. E lopital pou ale pou yo ka, si l gon zenglen anndan l pou yo ka retire l. Kèt men, bagay la ma. Wè jan l gen gwo san. Yè nou di l pa lage videyo, wè sa l fè? Fè nou kriye epi gade sa l ap fè li menm. Kèt mesye. Kolangyèt. M pa gen Ou gen kè tou wi cheri. M pa menm santi sa non, e san m wè wi. Ou konnen l ap Tale, tale, tale. Èske pa gen anyen anndan? Fò m peze l pou m ka wè. Wi, ou gen kè wi. M pa kwè l gen zenglen. Li genlè pa gen, e vyann nan, sa e vyann menm. Li pa gen. Fon bagay pou rete san, lave l. Fon bagay. Ay, kounya l kòmanse pete m. Kounya l resi pran sitwon an. Yes. Men tout anba nene san wi. Men m pase la. E, non, Kalezo ba l on frap wi, Kalezo frape l. Kòman Kalezo fè bosal konsa? E ban m, e pran twal pou nou ka, pran chemizèt, chire l epi pou n ka mare san an. Ebyen ann al lopital, n al lopital. Ou pral lopital la? Non fò n mare san an, fò n mare san an. Kèt, sa ti èd nan rad dòmi sou mwen poko Kalezo ap mennen l, e Niki? Wi. Kle machin nan nan men w? M ap mennen l. Kèt, m genlè pa prale non Nini, m genlè ap ret la wi. Nini, m genlè ap ret la, paske m pa pral moute menm machin a Kalezo la menm. Nini vin bale sa yo. Tout manje rete, pa gen moun ki. Mezanmi pa ri m ta ri non. Se gade, gade. M sezi. Nini bale, pran bale a Nini. An pasan timoun afè dlo bò pòt la m pa ladann non. Non cheri, èske ou pa gad sa Kalezo fè m nan? Li anraje. Ban m di w. Manman Kalezo e ji sa Ayiti li ye. Kounye a la sak si w fè vant la plede fè l mal la. Li pral ay, sa m konnen, li pral Ayiti baz. Ah, vye trik sa yo m pa ladan yo avè l. Ou pa tande, la ou tande kisa te di? Oh, ou tande, tande, tande Nini. E sa l te di Nini? Nini, sa l te di, oh, ou ta rele m vin pran pa m, e pa plezi w t ap pran. Non, vye trik sa yo m pa ladan avè nou. Nou pa ka kòmsi nou afiche e vye grimas sa yo pou n ap plede fè menn. E ba w, yo te. Gade, ou te felisite Kalezo wi, men jodi a pa E pa menm bagay menn. Antouka, mizè gason pou gason, mizè fanm pou fanm cheri. Sa k te fèt yè a, ou te gen dwa ap jwe yon sèn ou bo a Kalezo, sa pa t anyen. Sa pa t anyen. Li aksepte pou l plimen avè l. Ey, non, non, m pa gen pwoblèm avèk sa Niki di an non. Tande sa l di, men èske moun rezo e konsa yo pran l? Moun yo gen dwa pa pran l konsa, men si e si ou t ap jwe yon sèn, ou te gen yon sèn epi ou te bo ladan l. M pa wè sa anyen si l te pibliye l non. M pa pwoblèm nan. Lè Kalezo fè sa va e fanmi l menm. Imajine w pran dlo bòbòt ou bay e sa pa bon menm. Sa pa bon menm. Nini genlè egzakteman jan l te bay Kalezo di a. E Nini genlè. Bradji an kraze a. Li menm menm. Li menm menm. Sa e vè dlo yo. Gade, sa pa e vizaj, wi. Non, ou pa konnen li te nan. Non, sa l bwè ji a kraze. Sa l bwè ji a kraze. Nini, al pran yon. Men l ap bay san toujou? Pou yon twal mwen mare men. Yon chemizèt chire pou mwen. Men bagay la pase Men Nini, si ou pa pran yon chemizèt pou mare men an, apre sa. Kalezo ale, Kalezo chita nan machin nan ti. Moun y ap fè manje Li gen li chita nan machin nan. Y ap manje pi rèd, li visye. E li di sa? Wi. M fin manje. M pa nan manje a non. Ou visye, ou visye. M ap ton Kalezo pa manje m non. Ey. Ok, timoun ann serye. Antouka, antouka, m remèt Kalezo prank lan. Paske mwen menm, m pa konn sa k ap vin pou mwen an retou. Men mwen menm, m remèt li prank lan cheri. Kalezo chita sou entènèt la. Men menm si, m gen yon gason nan prank sa yo mwen yo pral lapide ankò. Paske m fè twalèt mwen m ba l bwè a. M pa bezwen konnen cheri. Mwen menm, lè nou, lè l te fè n ap lapide m nan, mwen menm tou m fè afè m remèt li. Dja! Epi, n ap kenbe. Mwen menm, moun pa leve chalè m. Ou ban mwen, m remèt ou. Kou pou kou. E, li ban m yon move slap, wi. Ok, 100 kanpe. 100 kanpe? Antouka guys, se yon ti pitit la blese. Pa gen tounaj jodi a, sa kraze. Kalezo ap choute. Kalezo pa ale, li chita anba, men gen, ou konn kòman misye gen gwo. Kalezo pap choute non. Mezanmi, Kalezo pap choute. Al fin manje non cheri. M tèlman redi anba jèn la. Ay, m al fin manje, ti madanm, m al fin manje. Antouka, mwen tou m al fin manje. So, m ale guys, m ale guys, m pa konn sa k ap vin pou mwen an retou. So, Kalezo ban m prank la epi m remèt li. Epi dja. Bye, m ale. Ey, apa n pa di timoun wi, fò ouvri bouch ou pou di timoun wi. Niki ouvri bouch ou pou di timoun. Baz, wè moun ta fè tete sa menm. Baz, kòm tou kalezo, kòm tou kalezo. Lè l di timoun, w ap di, Nini, ebe al di pou kont ou Nini.